pitit mwen yo, ou wè, jodi a m rele nou la pou m fè yon pale avè nou. Paske, a pa t ba reponn. Mete nou lan gwo kolèj. M peye ti meriken alarantre, m peye ti meriken lemwa. Non, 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 non. Jodi a m pral fè yon tès evalyasyon avè nou. Ou menm, premyeman, kisa w ta renmen aprann lè w fini lekòl? Oh! Sanwont ou di m wi. Kòm tout bagay bon sot mwen menm pitit ou. Ou menm pitit mwen, kòm dezyèm pitit, kisa w ta renmen al aprann lè w fini lekòl? E sa, lesbyèn ou di m wi. Men a genlè gate timoun yo ban mwen. E ou menm pitit mwen, sa w ta aprann ou menm mesye Tibe? Men kaka! Bon, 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 pito m te la, pito m te pran lajan sa m lage l nan yon gagè. Mesye gade yon malpwòpte mesye. E konsa, e sa nou fè m la, e wont konsa nou fè m wont. Bon, fò m jwenn ak mè a, e twòp derespektan. Non, sa e twòp derespektan, bon, se pa pou mwen m kraze boutèy la, bon, m klere m pa ta bwè ankò, non, tèlman m sezi wi. Lesbyèn, malpouwont, sanwont. Twa nan chyen. Maybach music. Can anybody out there hear me?